Nou wè jan Repiblik Dominikèn ap depòte nou mal, ak imilyasyon, jan yo jwenn moun nan yo pran yon ti jèn de 19 an, poukisa yo oblije fizye y. E m felisite enjenyè Claude pou gwo travay sa l ap fè a. Depi atravè kanal la m te tande non an. Nou nan Sant d'Hébergement du Nord-Est. E jodi a kisa ki motive w de plis, ki koz prezans ou la? Ebyen ok, motivasyon an pandan m ap salye laprès ansanm avèk tout manm Platfòm Jean du Nord-Est. Platfòm Jean du Nord-Est, e m te ka di ki fè apèl a mwen, e nou gen frè nou kote ke Repiblik Dominikèn andomaje l yo tire l nan pye, e yo malgre yo fè operasyon pou li, men sitiyasyon an vrèman deprave, manm yo, yo fè apèl a mwen ansanm avèk tout viktim nan, nou deside pou nou te kapab vin pote kole, pou nou kapab akonpanye yo, kòm misye se moun, e moun ki kote ankò? Moun Kòniyon Granbwa, e li di ke li pa anvi deside rete isi ankò. Nou menm, n ap pran desizyon nou avèk angajman nou, ansanm avèk tout komite a, tout responsab yo, pou ke nou kapab voye misye ale lakay li. Men sepandan, pa rapò a sitiyasyon, trajektwa wout ki genyen nan peyi a, nou tande pale de Gran Jil, kòman sitiyasyon an ye, misye p ap ka pran soukous lan, n ap fè meyè de nou menm pou ke nou kapab fè misye ale nan avyon. Men pou li ale nan avyon, fò ke li kapab genyen pyès. Mwen ap batay apati de jodi a, demen si Dye vle, pou ke nou kapab jwenn yon cheminman, pou nou kapab jwenn pyès, pou ke li kapab ale lakay li. Men jiskaprezan nou fè apèl a kazèk ki nan Kòniyon, Gran Bwa, pou ke yo kapab resevwa misye pou nou nan èpòt Toussaint Louverture an, kote ke n ap goumen, n ap batay pou gon aktivite nan men li, pou ke li kapab siviv pandan yon mwa e 2 mwa. Se batay sa n ap fè. Ou menm ki ap gade nou la, mwen menm ansanm avèk staff la la, nou mande nou kapab ede nou e sipòte nou e sipòte e kòman? Staff Platfòm Jean Platfòm Jean Wi, nou mande pou yo kapab sipòte yo paske yo resevwa gason e yo resevwa fi e nan yon ya timoun tou nan yon moman la mwen pral vizite kote medam yo ye avèk timoun yo pou nou menm paske travay ki ap fèt la se chèn de solidarite sa ke mwen t ap goumen pou m fè l depi nan kanal la e a jodi a mwen felisite nou medam mwen di nou kenbe la pa lage mwen p ap lage nou tout moun pèp ayisyen an deja konnen nimewo nou se 35 65 50 62 pou èd pa ou pou nou kapab voye jenòm nan kapab ale lakay li pou l pase tout rès fen dane a avèk paran l paske l gen 4 an depi ke li kite Ayiti men kounye a la li viktim se la pou montre nou ke lakay se la lakay se lakay nou pa dwe inyore lakay nou nou pa dwe meprize lakay nou menm jan nou wè tout dyaspora ayisyèn nan ap sipòte tout bagay nan peyi a yo akonpanye leta e yo menm jwe wòl leta Ebyen, se pou yo moutre nou ke lakay se lakay. Pye Ayiti se pye bannann. Ou te mèt ale tout kote, se la w ap vini. W ap vin mouri la. Lakay se lakay, se sa m gen kòm deviz, kòm objektif pou jounen an, pou ke nenpòt moun ki vle sipòte nou, pou jenòm nan kapab ale Kòniyon, Gran Bwa, e pou l gon ti aktivite nan men l, pou lè l rive nan èpòt Toussaint Louverture an, pou l kapab fè kontinite. Nan ki sikonstans li esplike li pran bal la e kijan eta sante l ye kounye a? Non, alò li la, li pito l reponn kesyon sa. Ou konprann? Wi frè mwen, nan ki sikonstans ou pran bal la? Mwen nan sikonstans sa, pandan m te Sendomeng, Santiago, m t ap dòmi nan presyon. Pale pi fò frè. Pandan m te Santiago, Sendomeng, m t ap dòmi nan presyon, men kote m te ye a gen anpil Ayisyen. Kounye a, pandan m ap dòmi, m tande bal kraze, lè m leve m wè nèg yo gwad ki vin pran Ayisyen. Kounye a lè m leve m kouri, nèg yo di m kanpe, m pa kanpe. Kounye a nèg yo nèg yo tire, li vin pou mwen, m al pran nan jenou m pran bal. Ki nèg yo? Lè w pale de nèg yo a? Nèg gwad yo ajan nou. Chèf dominiken k ap pran moun pou voye vin Ayiti? Wi. Sa se dominiken ki ba w konbyen bal ou pran? Yon sèl. Yon sèl bal ou pran. Ou fè operasyon deja? Wi, yo fè operasyon. Ki kote ou fè operasyon sa a? Nan lopital. Wanament? Wi. Mèsi, mèsi. Raple nou non pa w. Non m se Jeffy Midor. Antanke responsab sant debèjman, kòman sa ye e pa ki fason nou kapab nou kolabore pou nou kapab ede Ayisyen sa yo? Ok, mwen m ap salye laprès ekri, televize e medya an liy yo. M ap salye kòdonatris nou ki se Mèt Jésus Lablanc, aktyèlman la ki pa an Ayiti, ki Kanada. E non pa m se Chè Enfant Monbeta, m se vis kòdonatris Platfòm Jan di Nòdès. E anpil moun nan depateman an e atravè nasyonal e entènasyonal la konnen ki travay Platfòm Jan di Nòdès ap fè. Nou menm, nou fè ebèjeman, n akonpanye migran, n akonpanye viktim sirvivant yo, nou akonpanye yo, e lè nou resevwa migran yo, ke migran an malad, nenpòt jan l te ka ye, yo pote l ban nou, nou pa ka refize yo paske se Ayisyen parèy nou yo ye, se menm san k ap koule nan venn nou. E fwa pase la, nou te gen yon migrant ke yo te ban nou, ki te gen pwoblèm mantal, se nou menm platfòm nan ki te pran l an chaj, ki t al avè l Mòn Pele, e nou te fè yo bay l piki, yo bay l medikaman, e li te vin retabli li, e li menm li te di li p ap rete, li pa te tann nou menm pou nou te ede l chèche fanmi, li menm li te ale pou kont li. Sa vle di, m felisite enjenyè Claude pou gwo travay sa l ap fè a. Depi atravè kanal la m te tande non an e sa te rete grave nan memwa m pou nou wè gen bon Ayisyen toujou nan peyi a ki ap panse pou peyi a e ki renmen peyi a e ki pa vle kite peyi a. Men nou konnen yon jou l ap jou pou Ayiti. Enjenyè Claude kenbe fèm pa mouri paske nou konnen lè yon moun mouri se lè sa w fini men toutan w gen souf se pou travay se pou ede payisan nou paske nou menm konsta ke nou fè la ou gon jan w ka metrize l depi moun nan deja ap kouri m konnen depi w ap kouri ou pote zam moun nan deja ap kouri ou pa ka tire l de do si w te tire l kounye 19 ans d'âge sa vle di se yon grenn pyonye Ayiti t ap pèdi la. Nou menm nan Platfòm Jan di Nòdès, nou di tout moun ki vle kolabore ansanm avèk nou, pòt la gran ouvè pou vin kolabore ansanm avèk nou. Pa ki mwayen yo ka pase? Si yon moun ta bezwen ban nou nimewo telefòn. Wi, yo ka ekri nan 31 34 04 77. Sa se nimewo pa m, yo ka ekri nou sou li. E nou bezwen èd a tout moun ki vle, ke dyaspora, sa w te ka ye, ki vle pote yon èd, paske lè migran yo vini la, travay yo anpil nan men nou, yo vini pye atè, yo vini nu, yo vini malad, yo vini nan yon eta kòmsi ou menm antanke Ayisyen, lè w Ayisyen parèy ou ap vini la, depi se Ayisyen ou ye fò sa frape w nan kè eta yo vini. Dèfwa, yo ba yo yon pla cho sou fwontyè a. Dèfwa, lè yo vini, yo tèlman depòte yo an mas. Yo tèlman depòte yo an mas, gen de lè pla cho yo bay sou fwontyè a gentan fini, e lè yo pote yo ban nou la, nou menm, kan mèt Jan Jak, se pou nou degaje nou, pou nou chèche manje pou nou ba yo. Pandan n ap ede konpatriyòt nou yo ke yo depòte, èske nou konn gen èd Leta ayisyen kèlkonk ki akonpanye nou pou nou kapab sipòte Ayisyen sa yo ki depòte? Non, nou pa gen akonpanyman Leta ayisyen non. Sèl sa nou genyen, Lè yo ban nou migran yo, se ONM ki resevwa yo sou fwontyè a, ki refere migran yo a Platfòm Jan di Nòdès. Nou pa gen fon ba yo manje, nou ba yo. Dèfwa nou konn gen atravè ke pwojè n ap egzekite avèk lòt bayè, nou konn gen nan moman an la, nou te gon pwojè nou t ap egzekite ansanm avèk ONU Fanm, pwojè a fini, e kounye a nou fè apèl a tout lòt òganizasyon ki ta vle pote kolaborasyon yo ansanm avèk nou, paske la se chak jou Bondye mete nou gen migran la. Ki pi gwo difikilte nou rankontre avèk migran sa yo? Gwo difikilte nou rankontre avèk migran yo, se jwenn mwayen pou ta ba yo frè transpò pou yo retounen lakay yo. Men nou menm se patenè OIM nou ye. Lè nou gen migran la, migran sa la ou wè ki opere la se OIM ki opere l. Se OIM ki peye operasyon an pou li. Epi yo pote l ban nou la, yo kwè e patenè yo nou ye, yo pote l ban nou la, si yo manke ti medikaman, nou menm nan manje, nou akonpanye l. La, wè, depi m parèt se pou m mande èske yo te pote manje paske m gen moun ki te pou bay manje pou mwen nan maten, men nan aprè midi, m konn fè ale sou fwontyè la pou y al chèche manje pou yo pote pou li. Depi kilè n ap fè jan de travay sa yo nan kominote a? Nou gen 7 an degzistans, depi 7 an n ap fè travay sa yo. Toujou ap resevwa migran, ap resevwa viktim. Mèsi. Mèsi.